Gen 3 bagay ki fondamantal pou konnen, apati de yo, ou pral rekonèt lè yon atis ap mennen. Non pa m se Josias Augustin, se yon plezi pou mwen kapab ansanm avèk ou pou prezante w kapsil sa a. Si w potko abòne, se moman pou fè l. Rale ti chèz ba ou, nou pral pale koze. Ah, je vais danser comme une feuille secouée par la tempête. Si la forêt ne tremble pas, c'est pas moi. Vite! Avant que Bigfoot confonde la neige avec une piste de danse, appuyez sur ce bouton! Si vous croyez que la musique va m'arrêter, attendez de voir la neige fondre sous mes pas. Et n'oubliez pas, comme la neige, la magie ne fond jamais. Alors abonnez-vous à Balade Musicale. Ebyen, nou retounen, medam e mesye, pou nou kapab kontinye avèk ti bat bouch lan, piske nou te deja anonse li ke nou ap vini avèk sijè sa ki se mennen nan biznis lan. Ebyen, depi kèk tan, se sèl pawòl sa ki ap pale nan biznis lan, mennen. Ebyen, chak moun rale dra nan bò pa yo, chak fanatik, ebyen, ap pouse atis yo. Donk, ou jwenn de animatè ki yo menm tou rantre nan menm kouran sa a, ap eseye wè kijan yo kapab rale dra sou, ebyen, de atis ki, ebyen, fè yo plezi anndan biznis sa. Nou menm, nan emisyon Balad Mizikal, piske nou genyen moun k ap swiv nou, ki kwè nan analiz nou, ki toujou ap rete tann kisa nou menm nou pote kòm dènye mo. Donk, jodi a, nou pral pèmèt ke ou menm ou idantifye, ebyen, sa nou kapab rele mennen atis yo. Donk, kilè yon atis ap domine anndan biznis lan, kilè yon atis p ap domine? Donk, se pa yon bagay ki fasil pou w rete du jour au lendemain epi pou di ke atis, tèl atis ap mennen, tèl atis p ap mennen, ebyen, san ke ou pa genyen okenn done nan men w. Non, ou pa ka fè l konsa, paske ou pa genyen done nan men w pou, ebyen, soutni sa w ap di yo. Piske ou pa gen done nan men w, se pa fòt ou k fè w pa gen done nan men w, se paske ou nan yon inyorans. Ou nan yon inyorans ki fè ke ou panse ke ou gen dwa pou di sa w vle, jan w vle, nan fason ki fè w plezi. Non, se pa vrè ditou. Genyen de eleman ki kapab pèmèt ke ou idantifye lè yon atis ap mennen ak lè yon atis p ap mennen. Piske nou konnen semèn sa yo la, se kesyon mennen an ki ap domine aktyalite an, donk nou pral pèmèt ke ou konprann reyalite mennen an, ebyen, nan biznis lan. Paske li pa difisil, vrèman, li pa difisil, men avèk yon lespri byen trankil, tèt repoze, ou ap kapab ou menm bay tèt ou jistis nan zafè kesyon atis k ap mennen. Donk, se la nou jwenn tout esans e kozri nou yo pou nou ede w avanse nan bon lojik, nan bon, ebyen, lantandman. Ah, je vais danser comme une feuille secouée par la tempête. Si la forêt ne tremble pas, c'est pas moi. Vite! Avant que Bigfoot confonde la neige avec une piste de danse, appuyez sur ce bouton! Si vous croyez que la musique va m'arrêter, attendez de voir la neige fondre sous mes pas. Et n'oubliez pas, comme la neige, la magie ne fond jamais. Alors abonnez-vous à Balade Musicale. Ok, mesdames et messieurs, nou ebyen pral pèmèt ke ou jwenn eleman de repons yo ki kapab pèmèt ke ou idantifye vrèman lè yon atis ap mennen. Nou espere ke ou deja genyen plim ou nan men ou, ou genyen kaye ou nan men ou, oubyen yon ti moso papye, ou kapab note sa ke nou pral ba ou la yo kòm de eleman ki pral ede ou konprann, ebyen, lè yon atis ap mennen. Paske nou pa vle ke ou bwouye lespri ou nan sa lòt ap rakonte ki, ebyen, pa chita sou anyen. Zafè mennen an, medam e mesye, genyen, ebyen, de eleman ki, ebyen, se de endikatè ki pou pèmèt ke ou idantifye san lang de bwa, san twòp anfouyman, e lè yon atis ap mennen, pou konnen lè yon atis ap mennen. Donk, nou menm, anndan emisyon Balad Mizikal, nou, ebyen, pran a kè bon sans ou, nou pran a kè, ebyen, sa nou kapab rele ledikasyon, pou nou enfòme ou, pou nou fòme ou, de ansanm de sijè ki kapab vrèman itil, ki kapab vrèman itil. Donk, premye bagay pou konnen, premye bagay pou konnen lè yon atis ap mennen, medam e mesye, se mizik atis lan, se mizik atis lan, byen si, se mizik atis lan, ebyen, ki, ebyen, pa sèlman hit. Mizik lan pa sèlman hit, mizik sa a, li kapab kreye sa nou rele yon mouvans. Lè nou pale de mouvans, nou pale de efori. Mizik lan kite kad hit, li kreye sa nou rele yon mouvans. Nou konn kisa sa vle di. Se yon efori ki kreye tout yon, ki ba ou santiman ke, ebyen, ou jwenn tout yon, ou jwenn tout yon, ebyen, gwoup de moun ki, ebyen, akwoche a mizik sa. Ou jwenn an dezyèm lye, ebyen, chak sòti atis sa, li kreye yon evènman. Chak sòti atis sa, li kreye yon evènman. Ou jwenn tou, ou jwenn tou atis sa, atis sa, li sou tout, li, non li sou tout bouch, non li nan tout bouch, sa vle di, atis la nan tout deba, li nan tout diskisyon, atis la prezan nan chak ti detay nan zafè kesyon mizik. Donk, la, apati de eleman sa yo ke n ba ou la yo, ou deja kapab, ebyen, fè ou ide de sa ki mennen an. Donk, pou nou kapab rekapitile pou ou, premyèman, mizik lan pa sèlman hit, dabò fòk mizik lan yon hit, se premye endis, premye endikatè ki kapab pèmèt ke ou konprann lè yon atis ap mennen. Mizik lan, li se yon hit. Dezyèmman, nan menm kesyon hit lan, mizik lan travèse linye sa a pou li kreye tout yon mouvans. Donk, mizik lan kite stad hit pou l rantre nan mouvman. Lè nou pale de mouvman, ou jwenn tout yon aglomerasyon ki, ebyen, apwopriye yo de mizik sa a, ki akwoche yo a mizik sa a, ebyen, ki fè mizik sa a, ki fè mizik sa yo, ki fè mizik lan, ebyen, vini pou yo yon bousòl. Donk, yo vini senpatize yo avèk mizik sa a. E nou vin jwenn kote ke mizik, kote ke, ebyen, chak sòti atis la, chak sòti atis la, ebyen, li vire a yon evènman. Lè nou pale sòti atis la ki vire a yon evènman, atis lan gen dwa lakay li la, li pral soti la pou l al nan makèt lan la, li pral achte, ebyen, ou jwenn genyen yon efori ki fèt dèyè atis lan, atis lan pa ka sòti pou kont li, li oblije genyen bodyguard ansanm avèk li k ap siveye li, ou atis lan pa lib de par li menm. Donk, sa yo se de eleman ki kapab pèmèt ke ou sène zafè kesyon mennen an. Ou jwenn kote ke, byen, atis sa a, li sou tout li sou tout lèv. Non l sou tout lèv. Ebyen, li prèske sou tout, li prèske nan tout diskisyon yo. Li prèske nan tout diskisyon yo. Ou pa ka ap pale de mizik pou pa site non atis sa. Atis lan, li vin genyen yon prezans ki entans nan diskisyon yo, nan tout bouch. Sa vle di ke w ap pale la, ebyen, w ap pale la, fò ti diskisyon, se de atis sa, li foure ladan l, swa nan mizik li, ebyen, swa nan konpòteman li, swa nan abiman li, ebyen, atis lan, ou jwenn li rantre nan tout detay. Ou jwenn li rantre nan tout detay. Donk la, medam e mesye, ou gitan, ebyen, sène an kèlke liy sa ki mennen. Kijan w kapab idantifye lè yon atis ap mennen. E sa se baz la. Sa se baz mennen. Gon kote ki pli laj ankò ke ou kapab rantre pou pale de mennen an nan yon lòt nivo. Nan yon lòt nivo. E nivo sa a, se yon nivo ki siperyè. Se yon nivo siperyè paske la, nou rantre dwa dirèk nan kesyon imitasyon. Nan kesyon imitasyon. E lè sa a, ou kapab di ke, ebyen, atis sa a, atis sa a, ou pale de li menm, ou pale de li nan zafè kesyon mennen, se lè, ebyen, lòt atis, li menm, kòmanse swiv stil atis sa. Yo kòmanse kopye, ebyen, fason atis sa ye, swa nan abiman, swa nan fason pale, swa nan kesyon, nan kesyon mòd. Ebyen, atis sa, li genyen yon siyati ki fè ke, ebyen, lòt atis parèy li anvi kopye. Lòt atis parèy li anvi kopye, lòt, ebyen, lòt atis ki nan menm, k ap evolye nan sistèm nan, ebyen, vle pran atis sa kòm modèl. Yo vle kopye sou fason atis sa li menm, li ap jere lavi l. Donk, nou la, se yon lòt nivo nan zafè kesyon mennen an. Se yon lòt nivo. Donk, ou kite, ebyen, mennen de baz lan, ki trè lojik, ki kapab pèmèt ke san twòp gran difikilte ou idantifye atis lan nan zafè kesyon mennen an, ou idantifye mennen an. Donk, kesyon kopye an, kesyon veye sou enfliyans atis lan, se yon lòt gwo, ebyen, se yon lòt gwo bagay. Donk, se depase tout estad ki rantre nan yon dimansyon ki fè ke atis lan vin ap enpoze l. Li vin ap enpoze l de manyè tèl, menm moun ki nan, ebyen, espas anbriyonant li, k ap evolye ansanm avèk li, ki se de atis, ebyen, vle kopye, ebyen, modèl, vle kopye modèl, ebyen, mòd de vi atis sa. Ebyen, medam e mesye, se vrèman trè enteresan. Se vrèman trè enteresan. Yon lòt bagay ankò, ebyen, piblik lan ap chante mizik li. Mizik atis lan sou lèv tout moun. Mizik atis lan sou lèv tout moun. Donk, sa yo se de zendis ki kapab pèmèt ke ou idantifye lè yon atis, ebyen, ap mennen. Se de bagay ki kapab pèmèt ke ou idantifye lè yon atis ap mennen. Donk, nan zafè kesyon mennen an, pa genyen kesyon ke atis lan ap mennen, ou pa ka konnen lè l ap mennen, ou pa ka konnen lè l p ap mennen. Fòk ou kapab genyen de endis ki pou pèmèt ke ou idantifye lè yon atis ap mennen. E pou mye konprann sa ke nou ap di w la yo, pou mye konprann sa ke nou ap di w la yo, genyen de atis nan biznis lan ki yo menm ranpli, ki yo menm te ranpli tout fòmilè sa yo. San ke nou pa fè diskisyon sou non atis sa yo, epi nou rale yo, sa se chapo ba ke yo ye. Premyèman, nou te genyen, ebyen, nou te genyen Ti Manno nan epòk pa l la ki t ap mennen. Nou gen Ti Manno nan epòk pa l la ki t ap mennen, ki te vrèman make epòk pa l la. Nou te genyen le phénomène Gracia Delva, le phénomène Gracia Delva, a yon epòk nan Zenglen, nan Zenglen, ki tout sa ke l t ap fè, ki make jenerasyon pa l la, ki enfliyanse, ebyen, tout yon jenerasyon nan zafè kesyon abiman, nan kesyon fason pale, nan, ebyen, stil chante li. Prèske tout atis te bezwen imite Gracia Delva. Donk, nou wè, tout atis te bezwen imite fason Gracia t ap chante. Popilasyon an li menm, yo tout te bezwen abiye menm jan avèk Gracia Delva. La, nou ka pale a linanimite, yon atis k ap mennen. Gracia, yon atis k ap mennen, pa gen fè deba sou sa, paske la, pou ou kapab di yon atis ap mennen, pou ou kapab di yon atis ap mennen, fòk, ebyen, mizik atis sa pa sèlman hit, li kreye mouvman, li, ebyen, atis sa, li, chak sòti li se evènman, chak sòti atis sa se evènman, epi ou jwenn atis sa, non li sou tout lèv, sa vle di non li nan, non atis sa nan bouch tout moun, nan tout diskisyon yo, tout patou kote ou pase, nan tout kwen, nan tout koridò, se non atis sa k ap fè diskisyon, ou jwenn ke atis sa a, medam e mesye, ebyen, nan fason ke li konpòte li, nan jan ke li enfliyanse, ou jwenn ke, ebyen, nan stil li, nan langaj li, nan konpòteman li, nan fason dabiman li, ebyen, ou jwenn dotre atis vle imite, ebyen, vle imite atis sa a. Vle imite atis sa. Donk, Gracia Delva se yon egzanp, se yon egzanp fòmidab ke nou kapab pran pou nou pèmèt ke nou ou konprann endikatè sa yo nou ba ou la yo. Donk, pou w kapab konnen lè yon atis ap mennen, medam e mesye, li vrèman parèt lojik pou w genyen endikatè sa yo. Si w pa gen endikatè sa yo, ebyen, lè yon moun ap vin di w men tèl atis ap mennen, w ap bwè pawòl l ap ba ou an paske ou pa genyen nan men ou des endikatè pou pèmèt ke ou mezire, ebyen, sa moun nan ap di w lan. Ou pa ka konfwonte l pou w gade pa rapò ak sa w konnen ak sa moun nan ap di w lan pou w wè ki kote verite an ye. Pou w al konnen, ebyen, kilè yon atis ap mennen, kilè yon atis p ap mennen. Paske gen fè bri, gen mennen. Èske nou konprann? Gen fè bri, gen mennen. Donk, apati de eleman sa yo ke nou ba ou la yo, ou pral kounye a kapab fè ou yon ide de lè yon atis ap mennen ak lè yon atis p ap mennen. Se trè enpòtan. Donk, yon atis k ap mennen, li pa sèlman kesyon de fè bri, li pa sèlman kesyon de buzz. Lè yon atis ap mennen, li pa sèlman kesyon de buzz, li se enfliyans, li se enfliyans, li se enfliyans, li se prezans, e sitou se kapasite atis sa genyen pou li domine epòk pa l la. Ou wè, 3 eleman sa yo ke n ba ou la yo, li trè enpòtan pou ou konnen yo, pou ou memorize yo, se apati de yo menm ou pral kapab vrèman konnen lè yon atis ap mennen. Ou kapab idantifye lè yon atis ap mennen. Se prezans, premyèman se enfliyans, se prezans, epi kapasite ke atis sa genyen pou li domine epòk li. Prezans nan mizik li, prezans nan mizik li, kote ke mizik li ap chante nan bouch tout fanatik, nan bouch tout melomàn, ebyen mizik sa li depase kesyon hit, li tounen yon mouvman, li tounen yon mouvman, e nan kite stad mouvman an pou li vrèman pèmèt ke atis sa, chak fwa ke li ap fè yon deplasman, deplasman atis sa vire an fenomèn. Donk ki vin fè ke atis sa, li vin pèdi libète li, li oblije gen yon bodyguard. Li oblije genyen de moun ansanm avèk li ki pou ap siveye l, ki pou ebyen, elwanye l de danje oubyen de moun ki ta kapab pwòch, twò pwòch de li menm pou, ebyen, evite de ensidan. Donk, se sa ke li ye nan zafè kesyon, ebyen, prezans lan. Nan zafè kesyon prezans lan. Nan zafè kesyon enfliyans lan li menm, se atis lan ki li menm rive, ebyen, pa rapò a dòt atis ki ap evolye nan domèn nan, ebyen, vle adopte stil atis sa. Yo vle sanble ansanm avèk atis sa. Ok? Sa se pou kesyon enfliyans. Non sèlman atis yo tou, men popilasyon an dan lansanb ki yo menm ap kopye atis sa nan, ebyen, mòd de vi li. Ok, donk la a, se de eleman ki kapab pèmèt ke nou konprann reyalite mennen an. E nou jwenn ke atis sa, li gen kapasite pou li domine epòk li. Fòk atis sa kapab, ebyen, vrèman domine epòk li. Ou santi prezans atis la atravè de mizik ke li ap mete deyò. Se pa yon grenn mizik non, lè atis sa ap mennen. Lè atis la ap mennen, li pa mennen nan yon grenn mizik. Fòk atis sa li kapab kenbe yon rejim. Li kapab kenbe yon rejim, li prezan nan prèske tout mizik ke li ap mete deyò pandan yon peryòd done. Pandan yon peryòd done. Sa vle di, nan yon grenn mizik, ou pa ka kouri nan yon grenn mizik detèmine mennen yon atis. Paske li ka dwa vin mete, li gen dwa fin mete yon mizik deyò la, ou kòmanse vle idantifye endikatè sa yo, kan li mete yon lòt mizik deyò, li etèn. Li pa ka fè, li pa ka kenbe rejim nan, li pa ka kenbe elan. Donk, li mande ke atis sa kenbe rejim nan, li kenbe enèji an nan, ebyen, anpil lòt mizik ke li ap genyen pou li met deyò. Se sa k fè yo di w ke fòk atis la gen kapasite pou li, fòk atis la gen kapasite pou li, ebyen, domine epòk li an. Domine epòk lan, se pa sèlman atravè yon grenn mizik, men li kapab domine epòk li atravè plizyè mizik ke, ebyen, li ap mete deyò sou mache an. Donk, medam e mesye, kesyon mennen an, kounye a pou nou, anpil nan nou la ki ap swiv emisyon Balad Mizikal, swa sou platfòm YouTube lan, oubyen sou TikTok lan, swa Facebook, ou kapab kounye a konprann reyalite mennen an pa rapò ak sa ke nou ap, ebyen, viv la yo sou rezo sosyal yo. Donk, paske mennen an, li pa konplike. Mennen an pa konplike. Men, se kapasite pou genyen, se kapasite pou genyen pou, ebyen, fè ke ou efektivman ap mennen tout bon vre. Se kapasite pou genyen pou fè ke ou ap mennen tout bon vre. Paske endikatè yo la, se pa nan bouch, se pa nan fè bòz, se pa nan kreye sansasyon, epi ou rete pou di w ap mennen. Gen yon ansanm de eleman pou w ranpli pou efektivman ou di ke ou ap mennen. Medam e mesye, m espere ke nou klè nan ansanm de pwen sa yo ke mwen prezante nou la yo. Donk, apati de jodi an, nou pral kapab vrèman idantifye lè yon atis ap mennen ak lè yon atis p ap mennen. Èske nou panse ke jounen jodi an la, pa rapò avèk ansanm dendikatè ke m ba nou la yo, genyen atis vrèman nan biznis lan la, pandan peryòd sa yo la, k ap mennen? Kesyon an li revyen a nou menm, si tout bon vre nou konnen gen yon atis ki ranpli endikatè sa yo la, site non li, fè konnen, ebyen atis sa, apati de 1, 2, 3, 4, se tèl atis ki ap mennen. Li gen prezans, li gen enfliyans, e li gen kapasite pou li domine epòk sa la ke li ap viv ladann nan la. Se te avèk ou menm, Josas Augustin, Balad Mizikal pou prezante w kapsil sa a. Si w potko abone, se moman sa a ou gen chans pou fè li, pou pèmèt ke ou jwenn tout piblikasyon nou yo. E nou di w pataje l, kòmante. sa k ap pèmèt ke d'autres zanmi dekouvri nou e ke kominote an li kapab grandi. Se te yon plezi pou mwen te ansanm avèk nou, pou m te sèvi nou. À la prochaine. Pa bliye, yon atis, se yon lidè, se yon lidè, li genyen obligasyon pou li vrèman konpòte l de tèl pou enfliyanse de manyè pozitiv fan ki ap swiv li. À la prochaine, au revoir, ciao ciao, kenbe rèd, pa moli.